di, men kanmenm, mwen m swaf, m swaf pou m tande yon moun Zenglen k ap bay vèsyon pa l. Jan m te di w lan, yè, pandan Zenglen fè live la, se pa t yon live mesye yo te fè pou yo vin pale de Wid, se yon live yo te fè pou yo te vin remèsye tout moun ki t ap swiv live la, tout moun ki patisipe, tout moun ki te bay Zenglen love la. Men poko gen yon nòt ofisyèl, poko gen yon vwa ofisyèl, yon vwa otorize ki vin pale de sa k ap pase a, e istwa, sitiyasyon Wid la, poukisa Wid kite djaz la. Men lè m tonbe sou dam sa ki rele Saïda Prosper lan, mwen m poze tèt mwen yon kesyon. E kesyon m ap poze tèt mwen, èske dam sa se yon vwa otorize anndan Zenglen? Èske l gen dwa pale nan non djaz la? Èske pandan l t ap pale a, se, li t ap pale de eksperyans li, li t ap pale de sa l te wè, men èske se Zenglen ki te voye l pale nan non djaz la? Se la pwoblèm mwen ye mwen menm. Paske anpil nan djaz nou yo, nou fè bagay yo an amatè twòp, pou m pa di tout djaz yo. Lè yon djaz, lè w gen yon djaz, djaz la sipoze gen yon pòtpawòl. Djaz la sipoze gen yon vwa otorize. M sonje, dènyèman m t ap gade manadjè, manadjè Hervé Bastien ki t ap pale nan non Klass, misye di w li manadjè, men an menm tan se li ki vwa otorize. Se li ki ka pale nan non Klass. Kounye a, èske dam sa ki rele Saïda Prosper lan, èske se li menm ki gen dwa pou l pale nan non Zenglen? Si se ou gen dwa pou, si se li menm ki gen dwa pou l pale nan non Zenglen, m panse ke fòk ou ta bay yon konferans de près, bon, m pa rele yon konferans de près, fòk ou ta, fòk djaz la, staff management djaz la, fòk ou dwe, ou dwe, e pwoblèm sa ki gen avèk djaz yo, se pa sèlman Zenglen, se djaz yo. Depi yon bagay pase anndan yon djaz, se yon silans absoli, nou pa vini pou n pale a moun. Se menm jan lè yo pran yon mizisyen, lè yon mizisyen antre anndan yon djaz, ou pa konn sa k ap fèt, se wè w wè mizisyen an la, men pa, ou pa, ou pa wè, pa gen pwen de près, pa gen anyen, kòmsi nou fè bagay yo twòp an amatè. Wid kite Zenglen, Wid bay lèt demisyon l, tout moun nan laprès, tout melomàn, tout Tout moun ki konsène, tout aktè ki enplike nan etchenmay la, nou wè Wid bay, Wid bay, bay demisyon l. Men kounye a Wid bay demisyon l, sa k pase Zenglen li menm? Zenglen kòm yon djaz, Zenglen kòm yon enstitisyon, Zenglen gen pou devwa pou l bay yon pwen de près, pou l sòti yon nòt pou l di wi, Wid pa nan djaz la ankò. Ofisyèlman, fò Zenglen di yon bagay. Men kounye a, lè m, lè m, lè m gade, lè m, lè m ap tande talè a nan Konpa Gou, m ap tande dam sa k ap pale a Patrick, k ap pale de konpòtman Wid lan. Kisa pou m kwè? Èske se Zenglen ki voye l pale? Èske se yon vwa otorize? Sa li ye nan Zenglen? Èske se yon pòtpawòl li ye nan Zenglen? Paske bagay la se ki fè kwa? Ki fè kwa? Ou pa ka just rete konsa, ou just vin pale. Ou ka pale an non pèsonèl, ou ka di wi, bon men sa k pase, bagay, men si se, I don't know, èske se Zenglen ki voye l? Bagay la m pa klè, mwen pa klè, mwen vle. Mwen vle, e se lè m di mwen vle, se pa yon otorite ke m ap pran. M panse li fè sans. Anpil lòt animatè gen dwa p ap denonse l. Nan HMI la, djaz yo gen sa pou defo, nou pa, kòmsi manke estrikti. N ap pale de estrikti, se pa sèlman estrikti mizikal, men estrikti o pwen, estrikti o pwendvi administrasyon tou. Kòman w vle pou gon djaz, gon ensidan k pase, yon ensidan, m p ap di yon ensidan, gon sitiyasyon tandi anndan djaz la, Wid kouri pran chemen laprès, li vin eksplike sa k pase a, men tout moun Zenglen yo te kwaze bra yo konsa, ou dwe nou pawòl, ou dwe nou pawòl, ou dwe pou vin di, pou vin di tout moun, m pa menm animatè, pou vin di sa k pase. Paske tout, jiskaprezan la a, anpil moun se vèsyon Wid la yo adopte. Se Wid nou tande. Si moun, mwen menm kòm animatè, mwen ale odela, m fè de rechèch pou m konnen egzakteman, m p ap fin konn istwa la a 100%, men at least, M gon minimòm, m konn sa k pase a, m gon ide sa k pase a. Men nou menm kòm djaz, nou menm kòm djaz, nou gon enstitisyon ke n ap jere, kisa nou fè? Èske nou gon pòtpawòl ki pou vin di, bon, you know what, ofisyèlman, Wid pa fè pati djaz la ankò, Wid pa fè pati djaz la ankò, Wid sesi, Wid sela. Gen anpil moun k ap mande m pou son an, bon m chache l pou nou, fò m jwenn li. Fò m jwenn, fò m jwenn son sa, si m pa jwenn li, m ap nan gwo pwoblèm avè nou, fòk mwen jwenn son sa. Fòk mwen jwenn son kote dam nan t ap pale avèk Patrick Desvarieux jounen jodi an ki t ap pale de sa k te pase a. Vwala! Mwen, m di nou sa, m di nou sa, e pou nou m ap travay. Sa n mande m se pou m ba nou l. Si n mande m yon bagay, m pa ka pa ba nou l. M pale twòp. M pral fè nou tande sa dam nan, sa dam nan t ap di avèk Patrick Desvarieux. Men mwen menm, m ap mande m èske se Zenglen ki te voye l? Èske se li menm ki vin pale pou kont li? Se la grande question paske anndan Zenglen, E jan m di l la, anpil lòt djaz tou, nou twò ti koulout, nou pa, kòmsi nou pa fè bagay yo byen, nou pa hire moun ki pou fè travay yo. Fòk djaz la gon pòtpawòl. Fòk djaz la gon vwa otorize. Lè moun sa pale, yon moun ke nou fè konfyans, yon moun ke gran piblik la konnen, se li menm ki fè sa nan djaz la. Se pa yon bagay ki pase nenpòt moun vin pale, non, li pa fè sans. Sa se amateurisme. Fòk djaz la, fòk Zenglen, fòk Klass, Klass genyen l, an la pèsòn de, e paske manadjè a di se li menm ki pòtpawòl, se li ki ka pale pou Klass. Tout lòt djaz yo, nou sipoze gen yon moun ki pou pale pou nou. M panse sa, se ta sijè pou yon lòt deba, fòk nou gen moun ki pou pale, se pa just rete yon moun pran pawòl, li pa fè sans. Li pa fè sans, li pa fè onè yon gwo enstitisyon tankou Zenglen. Ann tande sa Jeanne t ap di avèk Patrick Desvarieux. Yes, I understand if there might have been lingering issues prior, but to my understanding, Wid was in Haiti while they were rehearsing for this virtual show. He wasn't there for the 4 weeks I rehearsed. Wid was not present because he was in Haiti. Due to the pandemic, he was unable to travel. But now we have about 4 or 5 days before the show. The band finally gets you here in the States so that you can attend rehearsals, because no matter what goes on in the background, you are still a part of the band. You still have a job to do. You still have to execute whatever it is you are hired to do, which is sing and be a part of a team. You attend rehearsal with a bottle of Courvoisier in your hand, halfway drunk. Everyone that's there, I mean, I'm not even going to speak for the band. I'm going to speak for the background vocalists that are not members, but were hired to do a job and to be there on time and to take their La m fon kanpe l. E manzè di li pap pale pou Zenglen, l ap pale nan non tout background vocalist, moun ki t ap fè koral yo nan djaz la. Men, pandan w ap pale de background vocalist yo, èske se Zenglen ki voye w vin pale? Paske ou t ap fè koral pou Zenglen. Si w gon pawòl ou vle pale, si w gen opinyon pou bay, m pa panse ke se, antouka, ann kontinye tande. Gas and go up and down and be at your rehearsal at a time that's given to be there so that we can rehearse the music that you guys wanted to perform. You show up to rehearsal 2.5 hours late, okay? You show up to rehearsal with your half empty Courvoisier bottle, already saucy when you arrive. Everyone is on their feet, rehearsing, practicing the music. When you walked in, you did not show any animosity, nor there was tension that there were any lingering issues prior to him arriving to the first and probably the only rehearsal before the show. You sat down with your head down while everyone is playing the music, while everyone is learning dance steps, where everyone, the choreographer is actually pulling your arm, speaking of Wid, pulling Wid's arm to tell him, please stand and participate and learn the dance steps. And you did not attempt to get up or stand up or to participate. You stayed sitting on a speaker with your head facing down. While we are all standing up and dancing and rehearsing dance steps and rehearsing the music. And then you take your microphone, unplug it, and walk out of rehearsal in the middle of a song with no explanation. I'm sorry, but that looks like unprofessionalism. I'm sorry, but that is your band that you have to worry about, that you need to look good for a virtual show that you're going to perform in. You complained that you didn't know what they practiced. Obviously, you wouldn't know because you weren't present. But the 4 or 5 days that you were, you should have showed interest and you should have participated, which you did not. You came in drunk. And then after there was an altercation, there was a brawl out that happened where he exited and said, you know what, I'm not here no more, guys. Everybody chased him outside and tried to talk to him and try to calm the situation. Everything was calm, and then you promised and said or mentioned to whoever else that, yes, I will be present at the next rehearsals. And you did not show up to at least the last two rehearsals, and then you show up at the day of recording like, I'm God, I'm Jesus, and here we go, give me my spotlight. And you have yet to practice with the rest of the band on what is going to be done on the show. So I'm sorry to say this, but he is a very unprofessional. He acted as if everything revolved around him when he arrived 2.5, 3 hours late, or drunk and drunk at that. So I don't know what it is, attitude, nothing, that I need to wait and see. If there is anything lingering, I guess this was the last straw for Zenglen. And also, during the recording, On the day of recording, on the day of the show, production teams are there. There are other professionals there that are hired to do a job to capture your performance. You get on stage and you want to make a comment as if you have the right to, as if, oh, well, we can't do this song because I didn't repeat m pa t repete l avè nou. But you were not at practice when you had the chance to be. So he was addressed. Kenny, the drummer, addressed him and said, "What do you mean, bro? What do you mean this makes no sense? You were not rehearsal, bro. You were not rehearsal," which is Kenny is speaking facts. What did Wid do? He got mad because somebody was spitting facts to him. He got mad and he turned off his mic on the stage in front of all the other production crew that's there watching, talking about, oh, well, then, m p ap la, m p ap la, m p ap chante, m p ap chante, and he got off the stage and left. What do you think they're going to do? Go chase him while there's a show going on? No. You're unprofessional and, quite frankly, sorry, excuse my language, you acted like a little bitch. Because they confronted you and told you the facts. They said, listen, bro, you don't know the music like that or know not what to do because you weren't at rehearsal. But this is not music that he doesn't know. Wid has been in the band for how long? He knows the music. You could still participate and be a team player. But no, he's a diva. He needed the spotlight on him. It has to revolve around him. I have yet to have seen this attitude from Immuniques. The whole time that I was rehearsing with these guys for the past 4 weeks, I have yet to see this diva attitude through Immuniques. He was very team playerish. He went with the flow. He respected the maestro when the maestro was talking, because there was one moment that pissed me off during a rehearsal when Brutus was begging for the band's attention. Everybody shut their mouth but Wid. Actually, Wid turned his back on Brutus and continued to talk to someone else. So I'm sorry, from the attitude I witnessed, I wouldn't want him in my band if it was my band. Vwala, m panse ke gen anpil bagay nou ka eseye analize nan deklarasyon sa ke dam nan fè a, ki se Saïda Prosper, ki se youn nan background vocal ki te nan live la avèk Zenglen. Premyèman, mwen menm, youn nan bagay ke m ap di, e m te kòmanse di l, èske fòk lè manzè ap bay, lè l ap bay comment li yo, l ap eksplike sa l te wè a, èske moun k ap, gon demakasyon ke m te vle pou l te fè, pou n te ka pi klè, pou odyans te ka pi klè. Èske se li menm k ap pale nan non pèsonèl li, oubyen èske se Zenglen k voye l? Byen ke li di konsa ke l ap pale nan non background vocals ki te nan live la. Mwen se sa, background vocals yo, se Zenglen ki te hire yo. Donk si Zenglen hire, bon, m mete kamera sou mwen. Si Zenglen, asyon ki te genyen ant madam sa avèk Wid. Donk sa m pa konnen l, mwen menm jan m di nou show sa, nou pa fè zen nou menm. Nou pa vin fè zen, nou just vin fè analiz epi nou lage cha. M panse ke lè on moun ap vin pale de yon lòt moun, ou ankò, lè ou vle pale de yon moun, menm si ou te gen pwoblèm a moun nan, fò w met tout pwoblèm de kote pou bay bagay la jan l ye. M ka remake gen emosyon nan vwa dam nan. E, dezyèmman, twazyèmman, pwoblèm mwen genyen tou, nou, e pa sèl dam sa, anpil Ayisyen gen sa pou defo. Nou ap viv nan Amerika, se vre, tout moun pale anglè, pou w viv nan peyi isi, fò w degaje w di de mo anglè pou w ka travay, pou w ka fonksyone. Men mezanmi, si w ap vin pale yon bagay ki pase, se Ayisyen, Ayisyen nou ye, m ka konprann, m pa konnen, menm si w fèt isi, depi youn nan paran w yo Ayisyen, ou gen san Ayisyen nan san w. W ap gade nan, w ap gade kèlke pa pandan, kèlke moman pandan l ap pale a, li di kèk mo kreyòl. Donk, si ou vin fè yon bagay konsa, menm si w pale anglè, kreyòl ou pa fò, whatever. So, eseye esplike l an kreyòl pou plis moun ka konprann. Pase pa bay tèt nou manti. Kreyòl se lang ofisyèl nou li ye. Nou vin isi n aprann anglè, se vre. Men kreyòl se lang ofisyèl nou, anglè pa lang nou. Si w ap vin esplike yon bagay, anpil moun te ka konprann li pi byen si li te esplike li an kreyòl. Ok? Sa vle di, vin pale anglè a, m pa kwè li te, ou te ka matche bagay la 50-50, yon fason aske pou moun kapab vin bagay, vin pi byen konprann. Kounye a la, lè yon atis, se vre ke manzè pale de tout sa Wid fè, Wid te vini a boutèy kleren nan men l, Wid te prèske sou, e Maestro Brutus ta pral, ta pale, Wid te vire do l bay, kisa l di ankò de Wid? Wid pa janm vin nan repetisyon, bagay ke Wid deja deklare. Wid pa vin nan repetisyon. Gen anpil pawòl ki pale. Men, kote ke m vin twouve ke, bon, pa konnen, e sa ke m di w, li vin gon, li vin ban m yon aspè pèsonèl. Èske kèlkepa pa t gon pwoblèm ant dam nan avèk Wade? Lè dam nan di w, eskize m pou ekspresyon an, li konsidere Wade kòm on little bitch. M panse si w ap vin pale de yon mizisyen nan yon djaz, e sa k fè m di w, èske dam nan se yon vwa otorize, ou pa ka ap trete, ou pa ka ap trete atis la de yon little bitch. Ou di ke sa l fèt la se unprofessionalism. Ou di misye pa pwofesyonèl, unprofessionalism, but èske se ou menm ki la pou, I don't know, bon, kòm li di e pa benn li tou. Antouka, youn nan bagay ki atire atansyon m, se ke kèlkepa, san m pa vle fè zen, san m pa vle voye moute, kèlkepa ou santi èske pa t gon presedan ant dam nan avèk Wid. M pa konnen. M pa konnen. M pa konnen. Epi, jan m ap di l ankò, next time, next time, on bagay pase anndan djaz la, si se ou ki vwa otorize djaz la, fè n konnen. E se si m ap fè rechèch, m pral konnen. M pral konnen èske se li menm ki pòtpawòl Zenglen. Paske on bagay pase, pa gen moun ki di nou anyen, tout moun ap gade nou au blanc des yeux. Non! Maestro Brutus, tout ekip Zenglen an, nou gen mo pa nou, nou dwe pèp la pawòl. Nou dwe animatè yo pawòl. Wid kouri al pran, l al nan Konpa Events, l al bay entèvyou, l eksplike sa k pase a. Ebyen nou menm tou, kòm enstitisyon, nou gen pou devwa, menm si se pa yon pwen, e pa yon pwen de près, men kanmenm, m pa konnen kijan n ap fè, se yon nòt n ap sòti, Zenglen ofisyèlman dwe sòti yon bagay. M rete kwè dam sa k ap pale a, li pa yon vwa otorize anndan Zenglen. E si se yon vwa otorize tou, m ap konnen. Men kèlkepa, nan feeling ki t ap degaje nan vwa dam nan, ta sanble, e sesi mwen di l o kondisyonèl, ta sanble gen yon ti pwoblèm ant li menm avèk Wid. Antouka, isi a se tribinal konpa. Nou pa fè nouvèl, nou pa fè zen. Gen anpil bagay pou m ta di, men m di w nou pa fè zen. E m chwazi jan cho sa, ou p ap janm jwenn zen ladan l. Men ankò yon fwa, Zenglen kòm enstitisyon, si dam nan ap vin pale nan non Zenglen, fò l klè, fòk Zenglen klè. E si se pa yon vwa otorize, m espere Zenglen ap vin eklere lantèn nou, Zenglen ap sòti yon nòt ou y ap fè yon pwen de près pou yo kapab vini pale egzakteman sa k pase a, ba nou film, kijan dosye a ye an se ki a trè avèk bagay Wid sa a, definitivman, ofisyèlman, Wid ki pa nan Zenglen ankò. Antouka, ban m fè yon ti poz avèk dam nou.